sa, pa m pa janm wè l osi fwa non, man. Ti granmoun sa te bon nèg anpil wi. M pa janm wè misye nan zòn nan, sa k te pase? Tèt chaje. Antouka, ban m fè yon rive anlè a. M konn sa k ap pase konsa. Yayay! M gon grangou k bare m la. Nonm sa a se yon nonm ki tèlman gen pwoblèm. M pa konn kisa m fè jodi a si m pa fè yon manje ankò paske petèt lè kwa l pa fè manje non. Nonm sa a tèlman gen pwoblèm, menm manje li pa fè. Jodi a la m pa konn kisa pou m fè si m ta fè yon manje ankò. M pa konnen non, m chita la m ap tann matant Asefi pase. M panse l ap pase wè m kantmenm. Men jodi a mwen menm m tèlman ranje kò m. M ranje kò m pou m al fè yon mèvèy. Jodi a nan mirak mwen p ap yon mèvèy. A m konnen li p ap kite fanm nan wè l. E mwen menm jodi a m ap resi pran l. M ap pran l. M poze m la, m ap tann. Apre sa, m pa konn kòman sa pral ye. Woy! Gade ti bra! Mezanmi! Sa k pase menm? Apa m pa janm wè w? M gen kèk jou m pa wè w. Ban m depoze. Ou wè sa la, sa bèl m rele fanmi yo wi. Oh, a ou gen telefòn tou? M gen telefòn. Sa la menm, yo voye l ban mwen menm, men m konnen m pa konn kòman m fè nimewo ladann. W ap montre m? Oh, ban m gade, ban m gade l, ban m gade l pou m wè. Anben, ou mèt gade l. Men nimewo a m pa konn kòman m fè nimewo ladann non. Bagay sa yo, granmoun pa sèvi avèk bagay sa yo non. Ah! Kounye a, pa ou de pa avan je te nan menm andeyò la, kounye a la ou vin nan vil. Ou genlè gate. Se pa gate Tosifwa no. Bagay sa yo granmoun pa sèvi, se bagay serye. Ti bagay bouton, ti bagay. Bagay sa yo twò. Apa misye vle, sa k pase w la? Ban m gade. Kisa w te di m moutre w la ankò? Pou moutre m pou m fè nimewo pou m ka rele lòt bò. Ah, ok, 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 ok. Nimewo pou w ka rele lòt bò. Wi, lòt bò m bezwen rele. Konn kòman pou m sèvi a telefòn nan, paske se yon ti nèg mwen m genyen ki jis ann Almay. Li voye l ban mwen, m bezwen konn kòman m sèvi avè l. W ap montre m kòman m sèvi avè l. Ou wè fòm telefòn sa yo, ou ka rele lòt bò sou li, se yon pwogram m gen lakay la la, se lakay la pou m ta al avè l pou ou la. Pou m fè jan pou m ranje l pou ou la, aprè sa pou m pote l ba w. Anben pa gen pwoblèm pitit mwen, m kwè nan ou wi. Ala ou konnen kiyès mwen ye. Non monchè bon nan menm ou fèt monchè. E, anben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm tout pa gen pwoblèm. Ou mèt ale. Sèl bagay, si w pa vin avè l, ou konn sa m ka fè w. Ou pa bezwen di sa, ou pa bezwen di sa. Ou konn kiyès mwen ye tou. Anben yes. Anben ok. Yes, pa gen pwoblèm. Se pou m pa t bon sou ton ti Frano, granmoun nan gen kounye a l bezwen sèvi a tòch tou. Vye granmoun konsa, a ti bagay bouton pou l sèvi, pou m pa t bon sou li. M pa bon sou li ankò. Se, jodi a m pral kot tonton m la mesye. Tonton m si tèlman di, kèk tan m pa janm pran anyen nan men l mesye. Oh, wi tonton. Oh, pitit mwen. Kòman w ye? Kòman w ye tonton mwen? Kòman w ye tonton mwen? Wè pandan w vin la, ou lage bagay mwen atè. Wè sa la, sa avè l m di, menm wè l gen koulè, menm koulè soulye m. Paske se li m bwè. Ou bon wi tonton, ou bon wi. Koulè l, koulè soulye m, ou p ap ka bwè l non. Wi, wi, wi. Ou poze w la? Wi, m poze m tonton. Kòman menm? Sa k pase menm? Kounye a ou pa al andeyò ankò menm? Non m ale, ou konnen nou pa rete, nou fè ale vini. Mesye nèg yo vin gwo nèg. Ah ou konnen men, mwen m panse w mouri wi sa fè lontan m pa wè w. Mouri frekan. Ou pa ka di w pito m vwayaje pito. Ah mwen m konnen w mouri wi. Se jan tonton m. Se tonton sa e pou ou. Ah! Sa vre? Wi pou mwen ye. Jan tonton m di. Ou pa di ankò tonton. Sa gen menm kou la bay bay epi w la. Oh! Ap pran bagay wi tonton. Men, timoun se mande timoun mande wi. Tonton jodi ou tap ban mwen, èske m bon sou ou jodi a? Ah nan trave. Apa depi nèg yo al nan peyi, e sa fout fè nal kraze makèt moun yo, nal vòlò bagay moun yo nan makèt la. M pap di anyen. Bondye m konn yap fout voye n ale tou, pa gen pwoblèm. Nou konn se makèt moun yo nal kraze a. Bann vòlè. Se m pral gade m wè si m te ka swiv Fano, m pa janm wè l, m pa konn sa k pase l. M pa konn ki pwoblèm li gen, m pa wè l menm menm. Bon zanmi m li ye, m pa wè l. M pa konn sa k pase, ki sa k pase, m pa janm wè l menm. Sa k pase isi Fano, m pa wè w menm non zanmi pa m, sa k pase, m pa wè w menm. Oh. Depi talè a la m ap pase avè w. Paske, a Bondye w fè m fè yon mirak. Sa w di mwen? Si se pa t ou menm, m pa t ap janm manje. Ou konnen se zanmi m ou ye, fò m ka ankouraje w pou manje. Bon, w ap pale la, m vin nan palkè a la, pa lòt bagay m vin fè, m vin chita, m konnen w ap pase la. Epi, pou m wè si m a fè yon mirak jodi a la. Ou pa janm manje, ou pa janm manje. Jodi a m bezwen fè yon mirak. Kijan w ap plenyen konsa? Sa vle di ou pa janm manje, ou pa janm jwenn manje, tout Oh, nonm sa li menm, se li k fè manje. Lè l fè l, se sa l vle l ban mwen. Oh, kòman sa? Bon, e ke l pa janm, bon, l pa manje, l ap, ou, mwen, se pou sa. Ou pa manti w ap bay sou mennaj mwen? Non, jodi a e pou sa m vin la menm, m vin la pou wè si w a di yon mo pou mwen, pou m al, pou m wè. M p ap pale. Si w te ka manje? Wè, e fè kounya la yo sot fè yon selilè sou mwen. Yon ti kola m genyen m ap bwè, nèg yo pase yo pran nan men m la ale. Oh, sa k fè sa menm? Yo nan dechoukay? Oblije, paske peyi a ap kraze. Hey! An sa n ap fè la, mwen menm, m prale wi la. Anben, pa gen pwoblèm. W a fè yon pase nan baz la. M pral pase, m pral lòt bò a wi, m pral lakay la kounye, m prale lòt bò a kounye a la menm. M t ap byen kontan. Anben oke, m ap vin, m ap jwenn ou lòt bò a. W ap jwenn mwen lòt bò a. Paske si w ale, fò w fè m manje wi. Non, w ap jwenn manje, ou pa ka pa jwenn manje, oke? Anben pa gen pwoblèm. Anben m ale. Pa gen pwoblèm, sè. Oke, oke. Mesye, jodi a la m kontan. Yes! Yes! Yayay! Pral byen pase la. Konnen m pa nan rans mwen menm. Konnen m si tèlman. Bon bagay nèt. Pral byen pase. Se sa l vle m fè manje mesye. Sa yo lòt fwa nou pa t kite m manje anyen lè m fè manje nan chodyè. Jodi a m pa deside m fè manje jodi a. M ap manje sa, m ap bwè la. M bwè vè sa pou m met pou li. Paske l pi piti. Sa pi long, sa pran anpil. M pral ba li l la, m pral nan fè sa. Sa pa anpil non, men jan m grangou la, m ap ba li yon ti bagay nan sa. Epi rès la pou m manje. Ban m wete sa pou li. M pa vle ba l pi fò non, sa pou li. Epi sa. Ala pale de bouche, lè l fè bri konsa, l ka tande w, m pa konn kote l ye. Malè l ap mache, talè l ap vin ap mouri grangou la, m pa okipe l menm. Pou m met nan kò m mwen menm. Mwen tande nèg visye sa. Sa k fè yo toujou rele yo gason visye. Sa pou mwen. Kòm li pako vini pou m ka ba l pa l la, e m kite sa la toujou. Achte. E pou m ta achte yon ti bagay pi piti pou li wi. Gason visye, menm sou entènèt w ap wè gason visye. Lè w chita konsa, w panse ou menm e ou sèlman ki te chita. Lè w gade ou menm ankò w ap wè sa k t ap fè w. Vakabon k nan lari a k ap met moun sou foutbouk. Se mwen se yo tou. Men, bon. Bon, m ta rele misye, li lè pou l vin la wi. Pou m ka ba l pa l la. Sa pou Sifwano. Kote Sifwano menm? Sifwano! Sifwano! Eki! Ah, vin, vin m ba w yon bagay non la. Ah, ou genyen de kichòy pou mwen? Ah, jodi a m pa fè manje non jodi a non men m ta manje yon bagay la. Anben, sèl bagay m ta renmen w regle koze m. M ap regle koze w, ou pa konnen mwen menm. Hum. Demen si Dye vle m ap regle koze w, mèt vini. Sèl bagay, m pa vle ti dak. Non, m ap ba w anpil monchè. M bezwen anpil. Ou mèt vini, ou mèt vini. Anpil. M mèt antre? Ou mèt antre monchè. Bon, bon e pou m kite. Pa gen danje. Ou siw? M siw. Pa gen danje. Vini, vini m ba ou. Paske m gen pou m. Pa gen pwoblèm, m ap vini. Se pa vite man. Sa ye la? Kòman sa ye? E nan mi pa, ah, sa w ban m la depi maten m pa manje a. Ah, monchè, Sifwano. Bon, depi maten ou pa manje, kot manje m te fè la? M te manje. Aprè midi a, nou pa ka manje anpil. Nou de zanmi k nan kay. Depi maten m pa manje, koulye a ou vle tiye m vre. Kote ya ou ban m gwo kola m met nan vant mwen pou tiye m, pa vre? E pen an menm, w ap manje pen an? Kounye a ou bezwen pou m gwo menm jan ak gwo moun yo nan lari a? O, w ap fawouche m la tou, gwo menm jan avè m. Enben, manje sa m ba w non. Enben, ban mwen non. Men non. Woy! O, Jezi, papa, m p ap sove, Seyè. W ap sove. Bon, bon, gen k pa jwenn li menm. Kounye a la, la bon jan, tout pen sa, ou ban m sa pa vre? Non, se sa m ka ba ou, ou konnen. Se sa m ka ba ou. Li ou ka ban mwen. Se sa m ka ba ou. Jezi, papa, men wi, Seyè, ou wè wi. M p ap ka ba w anpil, non. Kòm men anpil. O, Letènèl, papa. Ah, ou pa ka plen sa ban mwen? Kòman pou m plen ba ou? Ah, men, si e sentsèn w ap bay, di m w ap bay sentsèn. Ah, non, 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 tou grangou la, depi maten w pa. Ah, men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, nèg yo. Se, m ap manje, pa gen pwoblèm. Ale tout sa, ou pral bay, ou pral sèvi, ou pral bay dyab manje. Pou m manje, monchè. E mwen m p ap manje. E sa, kon sa, moun k ap travay nan Branham nan. Ah, sa, e sa. Men pa gen pwoblèm. Alò, wi. N ap met nan kò nou la, wi. Bon bagay, w sèvi byen avè m. Mezanmi, nou kay. Kounye a la, ou manje tout pen sa, sak pen sa. Kounye a, w ban m sa. Pa gen pwoblèm. Se de m ba ou youn. Wi, pa gen, sa se nèg, se pa peche. Bon. Soti bagay konsa, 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 konsa. Se konsa, se ou konnen se lou di. Enben, pa gen pwoblèm. Pa gen danje. Non, pa gen pwoblèm, mwen avè w. Ou konnen depi m fè fò m ba ou. M pral chita yon kote. Pa gen pwoblèm. Ou pral chita yon kote? Wi, m pral chita yon lòt kote. Enben, al chita yon kote. Se kiyès sa? Zanmi! Matant Asefi vin nan kay la. M pral ouvè pou li. Matant Asefi, tu peux entrer dans la maison chez moi. Kòman w ye? Kòman w ye? Non, wi, an menm te rele 3 jou lekòl tou, wi. Kòman w ye la? E pa fò, e pa fò fè fwek mwen avè m, e pa twò konnen m pa pale fransè. Matant Asefi. Cheri. Bienvenue dans la maison chez moi. Wi, frekan, fransè k ap pale. Men kòman w ye la menm cheri? Mwen, nou mèt pale. Nou la. Poze paske ou konnen fò m vizite w lè w di. Nonm sa, se yon nonm ki sitèlman gen nanm. Kounye a la, li t ap manje kounye a, m pa menm wè kote l manje yo. Yayay! M wè kote l mete yo. Yayay! M pral depase la. Li sere yo. Kounye a la, m pral pote l ba li devan fanm nan. M pa ka ba li. M ap fè l resi kite jodi a la. Kòman w fè pou m sot fè sa jodi a? Ey! Ah, ou pa t konnen. Nèg bon jan. M t ap vini, ou pa t vini. Men bagay la m pote ba ou. Ki bagay sa? Yon pen a kola. Oh, bon se pou ou monchè. Mezanmi. Se pou ou m achte l monchè. Gade yon pwoblèm nèg yo. Bon, mwen, ou si ou se pou m pote l. Bon, mwen pa fè grangou. Oh, m achte l pou ou. Non, non, e pou li m achte l. Madanm Sèvi. Nonm sa, kounye a la mwen vin la. I bagay yo, i pran yo pote yo la, lè m di l ban m ti kal, li pran yon ti zing li ban mwen, li di m. Nou manje menm bagay la. E pou ou m t achte l. E pa koz ou grangou. Men piga. Non, m manje deja. M manje deja. Ou si se pou mwen pote l? Se pou m pote l. Ou si? M si. A ben pa gen danje. Jodi a m ap ba w kite defo jodi a. Cheri, fò manje, pou bagay la bon, pou bagay la manje. Non, se pou m li grangou. E ou menm, cheri? Madanm Sèvi, gade, pa di anyen. Jodi a mwen menm, m ap fè yon mirak sou ou jodi a. Non, sou mwen. Fò manje, fò pa kache w ap manje, si w kache w manje, li pa bon non. Ou se jan de fwa manje. Bon, ou konnen m renmen w. Ou se jan de fwa. Ou pa janm kache pou sa. Pa gen pwoblèm. Ou pa janm kache. Madanm Sèvi, pa gen pwoblèm. L ap plen grangou. E ou pa grangou? M pa renmen lè timoun ap plen grangou bò kote m. Wi. Non, mwen manje deja. M se timoun. Ou deja wè m manje monchè. M pa ka pale timoun mwen ye. Se pou moun grangou e timoun ou ye. Enben pa gen pwoblèm. Enben. Wa wè. E pou ou li ye la, ou pa manje. Enben mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Wi. Mèsi anpil. Ou pral byen pase la. Ou pral byen pase. Yes. Ok. M kontan sa. Yes. Pa gen danje. Dakò, men dakò. Pa gen pwoblèm. Rete, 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 rete. E pou ou tout ye. Ou Sa n ap fè la, kòm ou di, ou di ou genyen pou nou. M ta renmen pou ta fè ti mache ansanm avèk mwen paske nou pa nou gen kèk jou nou pa soti. Mwen m soti cheri, ou konnen sa w di se sa. Anben, ann ale, mon amour. Nou pral fè ti chita, paske nou pa fè anyen lakay la, fò n fè ti chita. Non, fò n fè ti mache, ou konnen fò n fè ti mache. Yayay! Jodi a mwen menm m ap fè l konn moun. Kounye a la, yon ti kola ke, yon gwo kola la te yon gwo bon bagay yo rele l gran manje Ayiti a. Li chita l bwè l pou kò l. Li ban m yon ti kal. Mwen menm m konnen m si tèlman gen may. M envite matant Asefi ankò vin la. Li di m tout se pou mwen, m ap fè l konn moun. Anben jodi a m ap tèlman manje. M p ap manje tout kounye a non. M ap sere sa pou lè l pa la m a manje l. M ap fè l konn moun jodi a la. Bagay la bon. Li bon anpil. Lè l vin la, l ap konn jòj. L ap manje tout. L ap konn moun. Bon cheri, kòman w fè ban m sipriz sa jodi a? Ou pa t konnen. Non, m pa t konnen non. An sipriz pou jodi a. Menm rele w pa rele m non. Non, bon sipriz. Bon sipriz. Paske kay la e pou mwen li ye. M vin lè m vle ladan l. Wi, m antre lè m vle, kay la e pou mwen li ye. Paske m te ba w lòd. Ah, ben, pou sa menm, kay mwen pou mwen. M pa ka vin kay mennaj mwen, m pral rele l di m ap vini. Si l nan yon bagay, m p ap janm wè non. M p ap janm konnen. E sa k fèt menm? Sa k regle menm? Konnen nou la n ap pete, ou konnen. W ap byen fè l. A kisa? Avè w? Bon, m toujou konekte. Ah, nou la veye, wi. Non, sa vle di cheri. Ou konnen nou konekte, men se pa pou ba yo konnen nou gen fanmi lòt peyi, tout peyi a nou gen moun. Sa vle di nou konekte pou nou pale, pou nou ka dyaloge. Ah bon. Epi nou nan peyi kouran pa janm ale. Mezanmi, 24 sou 24. Nou pa janm ka dekonekte la non, menm lè w pa anliy men w dwe. Yon sèl bagay ki gen nan pwoblèm nan, li tonbe nan kraze brize. Ah, kraze brize, kraze brize a rèd vre wi. Li tonbe nan kraze brize. Y ap boule, moun ap mouri. Cheri, bon m pa gen pwoblèm paske ou di ou pral benyen. Kounya, m ap oblije fon ti, m te byen kontan dèske nou fon ti soti. Ou konnen, le jou dimanche, se jou mennaj, soti a mennaj yo, bagay, m te vin fon ti soti avan. Kounya m oblije ale pou kèk. Ou pral ban m sipriz ankò lòt jou a? M pa ba w sipriz. Pa ban m sipriz ankò non? M pa dakò sipriz la menm, tande. Wi, ok cheri. Pou ka ale al fon ti bijou. M pral benyen la, vrèman. Li fè lè pou nèg benyen la, wi. Ok, ok. Enben ok. Enben ok, mon amour. Ok, ok. N ap rewè. Ok. Enben ok, dakò, n ap ale. E jan m grangou la mesye, malgre m di l se yon piti li ye pou l ka manje bagay la, se pou li m t achte l. Men m gon grangou nan vant mwen la a tou, ki pa rete anyen non. Men, wè lè menm lè yon nèg renmen yon fi, fò w pa fè sa pou di ou pa grangou, ou bay lòt la bagay la, tout bagay la pou l manje l, epi ou menm ou grangou nan kò. Bon, m pral wè sa k gen la, sa k rete pou mwen la, m pral wè. E, bon, m al wè sa k gen la mesye. Y ap santi m bon pa bon la a. Wi, fout! Mesye! Sifano bwè tout bagay la nèt. Wè nan bagay sa si m pa chanje, se mwen k ap mouri, m ap mouri ak grangou wi. Ou wè, nan renmen fi a wi mesye. Pito m te bay fi a vag, m te kenbe manje m nan nan men m. Men, wè lè yon moun renmen yon fi, renmen manje w tou. Paske lè fi a wè w gen prestans li renmen w, men toujou kontinye manje, lanmou an pale tou men manje a bon tou. Gad sa Sifrano fè m. M konn sa m ap fè, m ap pare pou li. M ap pare pou li, m konn m ap kenbe l. M ap wè si se li k konnen oubyen se mwen k konnen.